Kèlkeswa sa w tande yo di de ou, pa janm eseye chache jistifye w paske w ap parèt mal devan yo. Woy, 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 woy. Sa a move, mesye. M konprann li di la. Pa janm chache jistifye w, sitou lè s on moun nan antouraj ou yo fè leve kont ou, yo di yon bagay mal sou ou. Otomatikman ou pral chache jistifye w, w ap parèt lèd e tout moun pral panse w fè l vre. Klè la. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Kite yo mennen w, kite yo jije w. Ou konn sa k pral di pou ou? Se lè yo moute moun ki nan antouraj ou kont ou. Lè yo fè moun ki nan antouraj ou pèdi konfyans sou ou. Moun ki te pi pwòch avè w, yo fè l konprann ke w se yon bèt, ou se yon, wow. Epi ou menm ki pa vle sa rive, epi w ap rele moun sa a, w ap rele entèl ou intèl pou w ap esplike l ke sa yo di a pa sa vre. Non, pa fè bagay konsa.